cheri, Ayiti, men bòn nouvèl la. Ayiti, men bòn nouvèl la. Ann al fè on ti flannè avèk frè Joël. Men bòn nouvèl la. Joël, lè w wè nèg ap fè sculpture isit, sa se yon bagay ki trè joli, yon artisanat. Konbyen kòb ou gen nan pòch ou? M pa gen lajan, madanm. Ou gen, pa pale avè m konsa. M pa. Pa pale avè m konsa. Epi pou fèt mwen, kisa ou te ban m? M te ba w yon ti bagay ti piti. Yon ti kat m te ba w. Non, yon ti bagay ti piti. Epi kounye a w ap ban m yon bèl bagay. Se kòmsi m dwe w. Ou dwe m. M ba yo kat timoun, twa gason ki gen non ou menm, ki sanble ou menm egzakteman. Ou dwe m. Sa vle di kounye la, se bagay sa pral koute m. Apa misye ap travay la. Bonjou. Gade yon bèl travay. Wi, kijan w ye? Se trè byen. Bon, m se frè Joël. Wi, mwen menm se Jean Philippe. Oh, m kontan wè w wi. Bonjou, bòs. Bonjou, bonjou. Ou se bòs? Wi, m se bòs. Ou te fè sa? Wi, mwen se mwen menm ki pwodui de matyè sa. Sa se matyè, matyè sa rele bazalt. E menm bon non, li gen granit. Vrèman non wòch la se granit. Sa se granit? Granit, wi. Wòch ki li menm ki pi di a. Sa se granit. Wi. Li gen bèl koulè. Mwen li gen woz ladan. Li gen woz, li gen mab ladan tou. Li gen mab ladan tou? Wi, sa se mab. Gade sa. Wi, sa se yon mab. Tout sa se mab. Epi, kote ou jwenn sa? Bon, mwen sòti avèk matyè sa, yon kote ki rele Kòmye, yon rivyè ki rele Kòmye. Kiyès sa? Nèg avèk gwo nen. Bon, nèg sa se, li rele, sa se imaj Mandela. Imaj de kiyès? Mandela. Mandela? Wi. Sa sa ye? Bon, Mandela li menm, se yon gwo nèg ki toujou konn ap nan goumen. Sa vle di, se fini misye vin fini, epi li pa genyen dan nan bouch li, epi tout sa yo se moustach, se bab, epi gwo po zye, gwo sousi, li toujou karaktè l toujou byen move. Se yon nèg ki move, yo byen move. Wi, yo mete sa, yo rele sa Legba. Bon, vizaj la, se vizaj Papa Legba. Wi. Ka Papa Legba se yon nèg ki move, sa se jeran lakou. Se mèt lakou Papa Legba ye. Papa Legba se yon nèg ki genyen gwo nen. Nen Papa Legba, misye te gwo nèg anpil. Papa Legba kòmanse, vyann Papa Legba kòmanse fini. La, nou santi, misye, Papa Legba te gwo nèg anpil. Kounye a, Papa Legba kòmanse antre nan vye a. Li kòmanse antre nan granmoun. Vizaj li, sa se pli nan fwontèn tèt li, kote misye toujou rete, avèk tout kat plis nan fwontèn tèt li. Papa Legba pa gen yon grenn dan lan bouch li. Tout dan Papa Legba tonbe, sa se bab Papa Legba, sa se moustach Papa Legba. Nou vin jwenn bouch Papa Legba ki antre ke babin Papa Legba, manton an vin lonje, bouch Papa Legba rantre, paske Papa Legba pa gen dan ankò. Nou jwenn po bouch Papa Legba anndan. Se yon granmoun li ye. Wi, yon granmoun Papa Legba. Ansyen granmoun lontan. Nou vin jwenn moustach Papa Legba, li pa janm fè sa. Ki fè l vin kouvri po bouch Papa Legba. Aha, sa bèl. Men pou pote wòch la, wòch la te pi gwo avan ou te kòmanse travay? Wòch la de yon dimansyon de konsa. De wotè konsa. Li lou? Wi, li lou, mwen de te a pens. Mwen peye moun ede m deboure l anba tè. Wi. Aprè mwen menm, kounye a la pou m kòmanse kare l avèk zouti sa ak mato a. Epi, lè m fini, pou mwen, anmizi m ap travay li, pou m ap retire sa k pa bon pou m kite sa m bezwen an. Wi. Pou m kite plas kote pou m fè vizaj la. Mezanmi, gade bèl travay bòs Philippe avèk tout ekip li ap fè bò isi a la, sou tèt mòn, avan nou jwenn Jakmèl. Gen ti travay tou piti, gen travay mwayèn, epi gen travay tankou Papa Ligman sa tou. Epi monchè, m kapab di menm si nou bezwen kòmande yon bagay pou nou menm, n ap jwenn kanmenm. Epi mwen jwenn yon ti presyon nan men madanm nan, fò m achte yon bagay pou li kanmenm. Men bòn nouvèl la. Nou isi la, Otèl Sivadye, kounye la, isit nan zòn Jakmèl. Monchè, nou di an angle, it doesn't get better than this, paske li pa ka pi bon ke sa, paske m nan yon bèl kote, gen bèl solèy, bèl lanmè dèyè a, ala an menm tan tou, m gen bèl madanm mwen ansanm avè m la. Oh, mèsi. Epi la, nou gen kokoye, epi kokoye fre ke yo fèk keye pou yo retire kounye la nan pye bwa anlè a, men ou fin bwè pa w. Yeah. Li bon. Ou vle? Bon, kòmsi se pou mwen li ye. M vle. Wi, men ou pa renmen. Ou gentan bwè pa w. Epi kounye a w vle bwè pa m nan tou? Wi, men ou toujou manje manje mwen. Epi m ka bwè kokoye yo. Ou gen rezon. Ou toujou manje manje mwen. Ou gen rezon. M pa janm manje tout asyèt manje a, tout plat manje, ou menm ou manje. Mwen menm ki manje l? Yeah. Toutan. Apa w ap akize madanm? Se laverite. Se laverite? Se pa yon akizasyon, se laverite. Mwen menm, frè Joël la, ansanm avèk madanm mwen, nou vle envite w pou vin vizite ansanm avèk nou yon fwa. Epi w ap gade email mwen sou ekran kounye la, epi w ap ekri mwen, w ap di, frè Joël, men konsa mwen vle vini, mwen vle ale tèl kote, tèl kote, paske gen 67 kote nou gentan vizite ann Ayiti avèk la bòn nouvèl la, epi nou vle vizite nan zòn bò lakay ou tou, epi ou menm tou, si w gen yon kote nan zòn pwovens isit ann Ayiti ou ta renmen pou nou vin vizite, ekri nou. Ekri m nan email ke w wè la, joel@haitiforchrist.net, epi m ap reponn ou, epi n ap fè yon randevou pou nou kapab al nan peyi w, pou nou kapab al vizite lakay ou, epi ou konnen n ap wè sa k ap fèt lòt bò a kòm la bòn nouvèl, ala an menm tan tou, w ap fè nou manje manje ayisyen ki nan zòn nan, ki inik pou zòn nan, epi n ap pataje sa avèk tout lòt moun yo ki ap gade emisyon La Bòn Nouvèl. Sa se Frè Joël avèk emisyon La Bòn Nouvèl. Mwen envite w vin vizite peyi Dayiti ansanm avè nou. Sa se Konplèks Banbou. Wi, sa se Konplèks Banbou. M se Frè Joël, sa se madanm Frè Joël. Kòman nou ye? Bon, mwen menm se Manita. Oh, anchante, Manita. Mèsi, wi. Wi. Se bèl bagay wi, gen bò isi a. Wi. Trè bèl. Wi. Wi, men banbou, men banbou, li se yon bagay nouvo pou Ayiti, wi. Non, li pa nouvo, li la depi dèzane. Ou gen tout kalite de mèb. Ou gen sal a manje, vini avèk sis chèz. Mwen, ou gen kabann. Sa se yon kabann. Joli. Anpil chèz. Epi sa, kòman w rele sa? Chèz? Non, sa se yon dòmez. Aha, sa joli. Aha, sa se yon dòmez. Trè joli. Epi ou wè, mwen ou gen ti etajè tou. Sa se yon etajè ba, epi la se kote pou met vit. Se 8000 goud, epi si m te ofri 6000, ou di Non. Ou pa kapab. Chinwa pa konn fè pri a, yo pa Ayisyen. Non? Pafwa m konn fè rabè pou moun. Se vre? Ok. M fè rabè. Ok. Sa joli, sa joli. M konn retire yon 10 pousan. Aha, 10 pousan sèlman. E tout sa yo se menm bagay. Pafwa m konn fè, konn gen espesyal tou. Se vre? Tankou si pri a, epi nou desann li. Pandan ke n ap vizite isit nan Complexe de Bambou, sa fè nou fyè de peyi Dayiti, paske nou wè dèyè a nan jaden an gen anpil banbou kapab rekòlte la, epi yo al dirèkteman nan yon izin kote mesye yo ap travay, kote Ayisyen ap travay avèk pwòp men yo pou yo kapab fè bèl mèb, pou yo kapab voye Pòtoprens, pou yo kapab al vann. Se pa sèlman mèb ke yo fè isit nan Konplèks Banbou, men yo fè kay tou. Epi Manita pral fè nou janbe lòt bò lakou isit nan Konplèks Banbou pou nou kapab wè kijan yo fè kay avèk banbou. Manita te di mwen kay sa ki fèt an banbou, men li sanble se yon kay siman li ye. Wi, li sanble sa, men li genyen 1 pousan avèk 2 pousan siman ki ladan l, men tout estrikti la, tout se banbou ki ladan l. Se vre, men fondasyon se. Sòl la ki fèt avèk wòch, men tout poto yo se banbou ki ladan l. Se vre. Epi yo sèvi avèk gwo kalite banbou. Wi, wi, wi. Kòman w rele kalite sa? Se vulgaris. Vulgaris. Banbou peyi, banbou peyi pa nou an. Wi, se li nou pwodui. Se vre. Wi, se li menm m te montre w laba. Yeah, yeah. Wow, epi li gen fòs. Li gen fòs. Pou kenbe kay la. Pou kenbe kay la, wi. E kay sa, konbyen tan li gen la? Li tou nèf? Wi, li tou nèf. Kay la fèk fèt. E, men bwa sa, sa se... Bon, se yon bwa, se nou fè atè a avèk bwa, nou gen dwa, nou te gen dwa fè l avèk nenpòt ki bagay. Siman. Yeah. Siman, men nou te vle fè l an bwa. Yeah. Li joli. Epi ou kouvri platfòm avèk banbou. Banbou ki fon. Banbou sa se banbou makinòy. Makinòy, on medium. On lòt varyete banbou. Li sòti an Azi li menm. Epi nou ka rantre? Nou ka rantre. Mèsi. Banbou sa, li pa koute chè tou? Non, banbou sa, li pa koute chè. Li pa tèlman koute chè paske se li sòti Marmelade. Marmelade. Li sòti Marmelade. Nou gen Marmelade e Makari. Se vre. Nou gen varyete banbou sa. Li pa devlope nan zòn cho. Lakay mwen, si m te vle mete yon kouvri platfòm mwen nan banbou, ou gen moun pou voye avèk tout moun pou fè sa? Wi, m gen teknisyen pou fè sa. Ou di ki moun ki ka achte sa? Se pa a vant non, se yon modèl. Tankou si w bezwen fè youn lakay ou, ou ka fè kòmand lan, epi yo ka al fè l pou ou. La a se twalèt. So it's a one room house. Yeah. Nou tou mete yon fabiyay poto tou. Sa se banbou pou moun nan wè kay la, se kay banbou. Yeah. Wow. Se pa sèlman kay avèk mèb ke yo fè isit nan konplèks Banbou. W ap jwenn poul pondez kote yo genyen bèl poul pou kapab achte an kantite, pou kapab mete nan kalòj ki tou fèt avèk banbou a tou, ou kapab al lakay ou avèk poul sa yo, epi yo menm y ap ponn ze chak jou pou kapab jwenn ze fre lakay ou toulèjou. Vizit sa isit nan konplèks Banbou poko janm ap fini non, paske kounye la nou pral janbe lòt bò nan jaden an, kote nou pral jwenn bèl anana avèk berejèn, avèk on ponm espesyal ki fèt bò isi a la ki dous anpil. Kounye a, ann koute yon ti konsèy pou lavi. Men sa Jan ekri nan liv la, bagay pèsonn pa t janm wè, ni pa t janm tande, bagay ankenn moun pa janm mete nan tèt yo, se sa Bondye te pare pou moun ki renmen li. Ou vin la, ou pa t ap kwè ke gen bèl jaden sa yo la. Gen anpil berejèn, genyen la chaje avèk anana, avèk anpil ponm ke yo kòmanse fè isi an Ayiti. Epi pandan w ap travèse lazòn Ayiti, ou rive yon kote konsa, ou pa t ap menm kwè ke ou t ap gen jaden sa yo. Epi sa m fè m reflechi anpil, paske mwen wè ke mwen pa t konnen si sa te la. Epi mwen tèlman kontan ke m vin la, moun yo pa t ap konn si m t ap vini, m pa t ap konnen, men m vini la, m tande ke gen yon bèl jaden la, epi mwen vin la, kounye la, mwen di, mezanmi, gade yon bèl jaden. Epi sa fè m panse de, avan m te vin la jodi la, Bondye te gentan konn davans ke m ta pral vini. Epi menm jan nou wè nan Labib, nan 1 Korentyen, li di, je pa wè, pèsonn moun pa tande tout sa Bondye prepare pou nou menm. Men, ou konn sa k rive? Avèk le Sentespri de Dye, l ap fè nou wè bagay sa yo. Sa vle di, li prepare pou nou yon plas apre kote nou pral ale. Epi mwen menm, jodi la, m soti lakay mwen granmaten, epi mwen al an vwayaj avèk madanm mwen, m di m pral vizite zòn Jakmèl, kay Jakmèl, epi demen nou pral yon lòt kote, men mwen di, mwen vin la, epi mwen wè jaden sa a. Epi m kapab di, bon, monchè, Bondye prepare jaden sa a pou nou. Epi, menm jan sa tou, nou wè nan Labib ke Bondye ap prepare yon plas pou nou. Li te ale, li di li pral prepare yon plas pou nou, pou lè nou monte, pou nou kapab al ansanm avèk li. Menm jan ke m sot lakay mwen maten an, san m pa konnen m ap jwenn yon bèl kote konsa, tèlman m satisfè, Bondye ap prepare yon plas pou nou pou apre. Epi mwen konnen, m gen espwa nan sa. Se pou sa nou fèk sot li sa nan Labib. Li di li pral prepare yon plas pou nou, pou kote li ye, pou nou kapab la ansanm avè l. Epi mwen vle pou kapab konnen tou, pou ou menm ki konnen Lesenyè Jezi kòm Sovè, pou ou menm ki konn fè lapriyè, pou ou menm ki ne de nouvo pa le Sentespri de Dye, kòm Labib di, mwen pa di ke ou oblije katolik, ou oblije pwotestan, ou oblije batis, ou oblije metodis. Se pa sa m ap di. Labib pa pale de bagay sa yo, li pale de Jezikri ki te mouri sou kwa. Apre 3 jou, li te resisite, kòm Labib di, pou nou kapab genyen kominyon pèsonèl avèk menm Bondye ki kreye nou. Epi Bondye sa, li al kreye yon plas pou nou, pou nou kapab viv an pè. E jodi la, ou menm kapab gade labòn nouvèl jodi la, menm jan ke nou wè nan jaden sa, isit nan kay Jakmèl, Bondye ap prepare yon plas pou ou tou. Pou kote li ye, pou nou kapab ansanm avè l. Sa se Frè Joël avèk yon ti konsèy pou lavi, isi nan kay Jakmèl. Men bon nouvèl la. Manje kreyòl, manje ayisyen. Ann al fon ti manje avèk Frè Joël. M kontan nou isi nan Sivadye. Wi, li joli, li joli. Epi nou gen yon manje k ap vini la. Epi son de la mer. Sa se Frantz? Wi, se Frantz. Kouman w ye Frantz? Byen, e ou menm? Sa w pote pou nou la? M pote yon ti krokèt lam avèk akra, legliz, salad. Oh, sa bèl! Mezanmi! Sa se krokèt lam avèk akra, pikliz, yon ti salad sou menm asyèt la. Chè Senyè, nou di w mèsi. Nou di w mèsi pou bèl peyi Dayiti ke ou kite nou vizite. Se yon bèl privilèj pou nou kapab isi ann Ayiti, chè Senyè. Nou mande pou kapab touche nou, ede nou pandan nou isi a. Beni manje sa avèk tout sa ki prepare l. Epi nou di w mèsi pou sa, dans le nom de Jésus. Amen. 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 Bon apeti, madam. Mèsi. Wi, se sa se krokèt de lam. Lam veritab la, se sa lè nou ale Jeremi, lam veritab la nou yo fè avèk se avèk sa yo fè tonmtonm. Akra fèt avèk, mwen kwè, avèk malanga ke yo grate, epi men se de bagay diferan. Epi pi sa li pa twò pike. Ou gen dwa ap vizite nan zòn Jakmèl epi ou bezwen kote pou kapab desann. Ou mèt tou pase tou dwat isit nan Otèl Sivadye, bò lamè, pou kapab jwenn bèl chanm avèk 3 repa manje chak jou. Sa se lanbitay la. Mèsi, Frantz. Sa joli. Oh wi. Wi. Lanbitay. Sa se langous sote a lay. Langous sote avèk lay. Oh, that's nice. Se yon bagay ki trè bon wi. Joli. Oh, li gen anpil kokoye ladan, epi yon sòs kokoye, epi chèf la te di pou manje li avèk diri blan. Epi pou sa, m ap met diri blan ladan nan sòs la. Pou m ka. Men kisa k bay koulè jòn nan? Curry. Curry. Se curry. Curry se yon epis. Wi, se yon epis endyèn. Endyen. Wi, li ka fè, yo ka fè l pike, men m pa kwè sa twò pike. Sa vle di li gen curry, li gen kokoye, dlo kokoye, epi li kraze vyann. Avèk bazilik ayisyen. Li pike. Sa se lambi tay. Wi. You like it? Ou renmen l? Li vrèman pike, Li bon? Li vrèman pike. M renmen sa. Li vrèman pike. Wi. Epi sa li menm tou, ban m ba w goute sa. Sa se woma, langous ki li sote nan bè avèk lay, pèsi, avèk kèk lòt ti epis ki a la menm tan tou. Ou konnen se yon bè. Li byen fre. Se yon bè, se pa bè ameriken, se yon bon jan ki sot an Frans, an Frans. Epi se yon bon bè. Wi. Nou pran sant lanmè a k ap vini, ou tande lam lanmè yo anba. Lè ou manje fruits de mer bò lanmè, li pi fre, li pi bon. Sa se yon paradi. Ou pa anndan yon building, ou deyò avèk solèy, avèk lanmè. Sa se yon bannann ki nan zòn Jakmèl la, e pa menm bagay avèk lòt kote. Se bon bannann wi sa. M pa mete pikliz sou li. Men m mete li nan bè a, konsa, yon ti langous sou li. Yon bagay espesyal wi. Mete ti bè avèk ti lay sou li. Mete ti langous la sou bannann peze a. Mèsi. Sa rele vòlè. Wow. Li bon. Wow. Ou pa jwenn manje konsa nan nenpòt kote. Sa se yon bagay espesyal isit. Mèsi. Lòske w vin vizite nou isit nan Otèl Sivadye jodi la. Epi, sèl bagay ke ou pa jwenn, ou pa menm jwenn gou a, w ap oblije monte machin nan pou w desann isit nan Jakmèl wi pou w jwenn bagay sa nan Otèl Sivadye. W ap wè nimewo telefòn nan sou ekran, w ap ka rele yo. Misye Christophe ap tann ou. Misye pa sèlman mèt otèl la, men misye se chèf kizin nan tou, sa vle di l jere tout bagay nan A pou rive nan Z, epi se yon kote ki pafè pou nou. Epi se pou sa chak fwa nou vin nan zòn Jakmèl se isit pou nou pase avan. Epi mwen kapab di Bondye mèsi pou sa. Epi ou menm tou k ap vizite zòn Jakmèl avè nou, ap kontinye ap vizite zòn nan. Epi n ap retounen nan yon ti moman pou nou ka kontinye vizite bèl zòn isit nan zòn Jakmèl. Sa se La Bonne Nouvelle avèk madanm Frè Joël avèk Frè Joël.